Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs, les amis de la prière matinale, bonjour. C'est toujours votre ami, votre frère bien-aimé ki prezante lakay ou maten an. Ebyen, nou envite w kapab odisyone, patisipe ansanm avèk nou dans la prière. Il est bon de prier Dieu, il est bon de chercher sa face, il est bon d'implorer sa présence, car il est merveilleux, il fait des choses extraordinaires pour chacun de nous, surtout lè nou mete lafwa nan li menm. Lisons au nom de Jésus. Et moi, je vous dis, demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira. Car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. Parole du Seigneur. Mes chers frères et sœurs, nou li cette partie de Sainte Écriture, une portion très connue, une portion très connue. Nos prédicateurs, nos évangélistes prêchent toujours dans cette partie très souvent lorsque y ap pale sur la fidélité de Dieu, la sincérité de Dieu. Ebyen, Jezi di mwen maten an, chèche, mwen va jwenn. Frape, yo va ouvè pou mwen, e mande yo. Maten an, mwen envite w maten an, pa dekouraje. M pa konnen ki bi priyè w, m pa konnen ki sa w ap mande Lesenyè, ki pwogram ke w genyen devan Bondye, men la sèl choz, pa dekouraje, paske la pawòl de Dye li pa di nou ki jou y ap ban nou, ki jou nou va twouve e ki jou yo va ouvè pou nou menm. Men lesansyèl se kontinye chèche, kontinye mande e kontinye frape. De maten an, mwen envite w, menm frè m k ap tande mwen, menm sè m k ap tande mwen, ann nou frape pòt Bondye. Ou menm ki gon maladi k ap ravaje w, ki gon pwoblèm k ap travèse w, ou menm k ap chèche yon djòb ke w poko jwenn li, ki bezwen maryaj ke w poko jwenn li, k ap tann yon viza, k ap tann yon paspò, k ap tann yon rezidans ki poko jwenn li, k ap tann yon lèt de rekonesans ke w poko jwenn li. Enben, se moman pa w la maten an pou nou kontinye frape avèk lafwa, paske se Jewova, se Bondye ki di sa. Se li menm ki di sa. Pa gen moun ki chèche ki p ap jwenn, pa gen moun ki mande ke yo p ap ba li. Enben, ann nou fè fwa nou aji, konsa pou nou kapab apwoche devan le trône de la grâce. Prions notre Dieu. Dieu d'amour, le Seigneur Tout-Puissant, notre Père Céleste, maten an ankò nou apwoche devan le trône de la grâce pou nou di w mèsi, Seigneur, pou sware ke w te akòde nou. Mèsi, Bondye, pou lajounen dyè ke w te fè n pase, Seigneur. Mèsi pou tout gras e opòtinite ke w te akòde nou, te ban nou, Pè. Men maten an, men nou prezante devan w, Bondye, nou desann nou trè ba devan w, Bondye, pou nou enplore gras ou, pou nou enplore gras ou, Senyè, avèk pawòl sa ke w menm ou ban nou maten an, Senyè. Ou di nou mèt frape, yo va ouvè pou nou. Nou mèt chèche, nou pa jwenn, nou va jwenn. E nou mèt kontinye mande, yo va ban nou, Senyè. E maten an, men nou apwoche devan w, nou vin frape pòt ou an, pòt delivrans ou an, pòt liberasyon, pòt Bondye Papa, e kapab ouvè pou nou, e pèsonn moun pa ka fèmen l, Senyè. Tanpri, Pè damou, men frè, sè nou yo, Bondye Papa, k ap tande nou, distans e de prè, Bondye Papa, yo menm yo gon montay ki devan yo, yo gon pòt ki fèmen devan yo, Senyè. N ap mande w tanpri, dans le nom précieux de Jésus-Christ, e pou pòt sa ouvè pou yo menm, pòt maladi sa k ap ravaje yo. Yo gen 1 an, yo gen 2 zan, yo gen 3 zan, Senyè, yo gen kèlke mwa. Doktè dyagnostize yo, Senyè Papa. Yo wè yo soufri yon maladi enkirab, yon maladi nan san, yon maladi nan kè, nan tèt yo. N ap mande w tanpri, dans le nom de Jésus-Christ, tanpri, Senyè, fè gras maten an, dans le nom précieux de Jésus. Nou enplore, Pè damou, pou sa yo k ap soufri, pou sa yo ki pèdi manman yo, ki pèdi papa yo, ki pèdi frè yo, sa yo ki pèdi travay yo, pèdi fiyanse yo, mari yo, pitit yo, Senyè. Ou konn afliksyon yo, Bondye Papa. Ouvri pòt la pou yo, Bondye. Pòt de gerizon an, pòt de delivrans lan, pòt de liberasyon an, Senyè. N ap mande w tanpri, Bondye, men n ap frape maten an, n ap frape maten an, n ap reklame èd ou, n ap reklame sekou, n ap reklame asistans ou, Papa Bondye, Papa. O, genyen kouche sou kabann lopital, genyen gen plizyè jou k ap rele sou kabann lopital, doktè refize yo, doktè vire do ba yo, men ou se doktè pa ekselans, Bondye, ou se doktè pa ekselans, Pè adorab. Ale touche yo pou nou, Bondye, ale touche yo pou nou, Senyè. Fè delivrans non, Bondye. Geri yo dans le nom précieux de Jésus. Ale touche yo, ale touche yo, ale touche malad yo, Bondye. Sa yo ki avèg, ki pa wè, ki bèbè, yo pa ka pale, Bondye. Sa ki pèdi mantal yo, pèdi bon sans yo, Pè. N ap mande w tanpri, ale touche yo, di yon mo nan minit sa, Bondye. Paske se ou menm ki mèt nou, se ou ki papa nou, Senyè. Men n remèt dosye Ayisyen ba ou, Bondye. Kèlkeswa kote Ayisyen pase, nou akole yon sèl epitèt, Pè damou. Tanpri, Senyè, prezante avèk dosye nou yo. N ap mande w gras, Bondye. N ap mande w gras ou, n ap mande w gras ou, nou mande w favè, nou mande w mizèrikòd ou, aji pou nou menm, Senyè. Aji pou nou, Senyè Papa. Fè wout kote ki pa gen wout pou nou pase, Bondye. Mete pon pou nou kote n pa ka travèse. Mete pon pou nou, Senyè Papa. Travèse avèk nou, Pè adorab. Montay la anfas nou. Montay la anfas nou. Nou kriye osekou maten an. Nou kriye osekou maten an, Senyè Papa. O, ou wè mizè lepèp ayisyen, Bondye, ap travèse nan peyi Sendomeng. Pè damou, ou wè mizè ap travèse nan peyi Chili, mizè ap travèse nan peyi Lèzetazini, kèlkeswa kote yo ye, Bondye, tout Ayisyen k ap soufri maten an, nou leve yo ba ou, Senyè. Menm sa yo tou ki nan lajwa, nou prezante avèk yo ba ou, Bondye. Ba yo plis lajwa, ba yo plis kè kontan, plis benediksyon, chaje yo plis, Pè adorab. Men sa yo k ap soufri, Senyè, pran soufrans lan pou yo, pran doulè a pou yo, pran traka pou yo, Bondye, pran pwoblèm nan pou yo, dans le nom de Jésus. Nou enplore w maten an, Senyè, e nou prezante avèk tout pwojè nou yo, Bondye. Gen frè k ap tande nou gen pwojè maryaj, gen frè k ap tande nou gen pwojè pati, gen pwojè papa konstriksyon, pwojè vwayaj, pwojè de tout sòt, men tout nan men w maten an. Fè gras pou nou, Senyè Papa. Entèveni pou nou menm, aji pou nou, Senyè Papa. O, nou pran otorite dans le nom de Jésus pou nou kraze tout pwisans Satan, tout pwisans dyabolik, tout pwisans satanik, nou kraze yo dans le nom de Jésus e n deklare par la puissance du Saint-Esprit, e pou sa ki malad yo geri, tout sa ki fèb pou yo pran fòs, tout sa ki tonbe se pou yo restore, tout sa yo ki atè se pou yo kanpe. Au nom de Jésus-Christ, tanpri Bondye aji pou nou maten an. Aji pou nou nan gras ou, nan mizèrikòd ou, aji pou nou Senyè. Nou remèt yon fwa ankò lavi n nan men w. Nou remèt yon fwa ankò lavi n nan men w Senyè. Beni chak frè k ap tande nou, chak sè, chak byenneme k ap tande nou, kèlkeswa kote yo ye, Senyè, m deklare gras ou, benediksyon sou yo, Papa. Se pou yo restore, se pou yo beni, se pou yo pwoteje, e pou zanj ou kanpe bò kote yo, e pou Sentespri ou, Bondye Papa, abite nan sa yo, bon ba, ki prepare, ki ranpli kondisyon pou kapab resevwa laprezans e labitasyon di Sentespri. Tanpri, Senyè, fè gras, Bondye, avèk tout frè nou yo, avèk tout sè nou yo, Senyè, Papa. Beni yo maten an, mete gras ou sou yo an abondans, Bondye. Kouvri yo, Papa, kache yo anba manto w la, pase avèk yo, Bondye, restore yo, repare yo, e padesi tou, ranpli avèk prezans ou, Senyè. Nou pa priye o non pa nou, men o non de Jezi Kri nou priye w maten an. Ke nou pwononse pa la pwisans di Sentespri, benediksyon, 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 Senyè, sou tout moun k ap tande nou maten an, se pou yo beni. De jenerasyon an jenerasyon, se pou yo beni, se pou yo an sekirite, se pou yo pwoteje, e pou gras Bondye kouvri yo, e pou syèl la antyèman akonpanye yo, se pou yo santi yo beni par le pouvoir du Saint-Esprit. Une fois de plus, ke le Dieu de paix et de grâce kapab beni w, kapab ba w yon bòn jounen, yon bòn matine et succès dans votre vie. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonne journée, bonjour, bye bye.